Twòp tan la, chèf la pral poze m kesyon. Ok, twòp pou tè. Mwen t ale, fè plan mwen. Ban m zam ou an. Ey, gade chèf! Ou lage m pou kò m nan rès forè a wi. Pou m ba w zam, e lè m pral devan. Ok, twòp pou tè. Wè, wè. Fè byen, fè byen. Ou te ka di Debès konsa, ou pa ka kontinye avè m. Ou kite zam nan nan men m. Madan chèf, ou mèt ale. Mèsi, mèt ale. Mèt ale. Ok, twòp pou tè. Madan chèf, ou mèt ale. M konte sou ou wi, twòp pou tè. Madan chèf, ale non. Ale non, madan chèf. Fè ti kòb la kout mwen. Mesye. My God. Chak fwa l vin la, ou gon pwoblèm. M santi ke se egri ou egri. Bon, m pa gen pwoblèm. Lè Mackensia vin la, m ap di Mackensia, ou renmen l, ou mèt renmen avè l. Sa w di la, chèf? Men se, men, enposib! Chak Mackensia vin la pa ka gen pwoblèm. Men kisa Mackensia fè w? Kòm mwen anvi. Wè pou sa w di la, e anvi mete dlo nan diven an vre. Ou mèt mete l si w vle. E mwen menm m p ap mete l, se ou k pou mete l. E pi devan w ap wè sa m ap di w la. Tande, ban m di w. Depi w ap jwe, depi w ap jwe sou tèren, w p ap wè ki tout bout afè. Sèl sa m te ka di. E lè w dèyè, e lè w dèyè w ap toujou wè, a men se sa m ap di la. Kounye a la mwen m sou tèren an la, ou pa sou tèren an, ou di si e te ou ki te sou tèren an, tout gòl ou te ka fè. Men m wè tèren an pase w. M wè l pase w. Se mwen ki sou tèren an, se mwen ki konn tèren an. E mwen ki konn si l glise avèk si l pa glise. M sonje dènyèman n al nan misyon mwen a twòp pou tè. Nou pèdi misyon an, nou di konsa se mwen menm ki koz nou pèdi. M pa ka nan fucking bagay sa non, fò fè madanm ou chita lakay li. Afè a fanm ap vin la, apre sa pou m pral mete l nan wout la. Ann desitire bagay sa tande. Èske m te ba w djòb? Fanm e lakay yo yo chita. Èske djòb m te ba w e pa t devan baryè a? Gad kòman l vin ap manke nou dega anndan forè a la. Fanm e lakay e nan salon met sa chita. Chèf sa m di w la e nòmal. Manzè ap chita lakay wè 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 chèf m ap di w sa klè. Quincy sak pase? Kisa k pase baby fè bak devan m nan fè bak. Ou met kagoul pou m pa asiste w? Fè bak devan m nan sa w pa koute m nan m pa konnen non. Met kagoul sa w mete ou menm. Quincy. Quincy kisa? Ou sanble trayi m tou. M sanble trayi w tou. Kouman m sanble trayi w tou a? Mwen menm avè w kiyès nan nou k trayi lòt? Ou rele m vin nan forè a ou rele m pou yo fizye m kounye a w ap vin di m genlè trayi w? E ou k trayi m ou pa konn sa? Mwen trayi w? Wi e ou k trayi m. Sa vle di ou pa okouran? Paske w konnen w pa t nan forè a ou rele m pou m vin nan forè a pou m te vin fè kisa? Quincy, wè si m sou sa ke m t ap pase? Menm ou menm w ap sezi. M ap sezi pou kisa? Pandan m nan batay la la, depi i te mèt e madanm ou t parèt anfas mwen m ap fout l yon grenn bal. Tande bon byen. Wè kote Elbe lage la? Mabouya fas anba, ou pa konn mal, ou pa konn femèl. Èske mwen menm m te ba w djòb, m te di w pran madanm mwen al met deyò a? Èske w pase li vire l ale l? Men sa sou derespektan l ye! Sa sou derespektan, kòman pou lè li fè pull up sou ou nan baz la la, si nou te nan misyon, wi, si n te nan misyon, si e bal ki t ap chante la, wè l t ap mouri la? Li te mèt mouri. An li te mèt mouri? Wi, li te mèt mouri. Ban m di w bagay twòp koute. Ou genlè pa renmen fanm nan. Mwen menm, tande m. Mwen menm, m pa ba w djòb pou mete madanm mwen deyò. Se mwen menm ki gen dwa di w twòp pou tè, al mete l. Le jou ou ta fè sa ankò, l ap mal pou mwen ansanm avè w. M pa ba w lòd pou met madanm mwen deyò. Moun nan te antre la pou kò l, l ap sòti pou kò l. Rele piti a devan mwen. Aye di chèf e konsa w kanpe la? Ale rele piti a. Pandan se tan, m sonje lè madanm ou t ap vin la w di twòp pou tè al dèyè madanm mwen mwen. Lè sa m te ba w lòd. Twòp pou tè al depoze madanm mwen mwen. Men w te gentan ban m lòd sa a deja. Ou bliye memwa w genlè kout, ou te ban m djòb sa deja. Asosye ban nou limit deja. Woy! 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 Ay! Ah! Ah! Si twalèt kenbe w, si twalèt kenbe w, vire dèyè w al twalèt. M pa ka fin manje pou vant m ap mande m regleman ankò. Ou pa okouran si Martine te fè arete m a tout baz mwen an? Martine pa ta ka ap arete w paske ou pa fè travay ou byen yon ti lach ou ye, kòman l ap arete w la? E pa lach m lach Quincy. Wè tou prizon sa m sot pran la, s on kou trèt ki fè m pran l nan baz lan. On kou trèt ki fè w pran nan baz la? Ou genlè pa konn sa k gen nan baz lan la. M antre nan baz ou a. Avan m antre nan baz ou a pou mizè m konnen m pase. Lè m rive nan baz la, m konnen Debès manke m dega. Ou moute sou manje a mal. Janm kote w te rive a manje sa? Manje m voye achte, m voye achte manje, manje ladan m pote manje pou nou. Chèf! Manje w te voye achte? Ou kwè e manje w te voye achte chèf? E kou w fin manje l la w ap mande kote? Men vant m ap bouyi ti bout chèf! Vant m ap bouyi! Epi vant pa m pa bouyi? Epi men vant men Nathan dèyè a, vant Nathan pa bouyi? E sèl ou k te manje ladan l? W ap pale de Nathan, èske w wè Nathan la? Si, al gad si Nathan pa mouri dèyè a non. Tèlman n renmen manje nan nenpòt ti bagay yo pote ban nou n ap fè saf avè l. Vye twalèt ki te bon. Yo piti! Kòman misye rele ankò? Yo piti! Chèf la! Balo! Topoute. Asosye. Lè m te nan baz la, sa w te bay misye, ou te bay misye bwè kèk bagay? Sa w te bay misye kèk bwè kèk bagay? E mwen pou ta ba l bwè kèk bagay. Ou vin a manje la, ou, ok. Mwen k ba l bwè kèk bagay. Bon m di w. Chèf la, sa misye gen la? Avanse non. Ou pa t fè kèlke jou nan medsen? Non, m pa t, oh, m pa konn anyen nan bagay sa yo non, chèf la. Ou pa t nan enfimyè tou? Non. Oh, chèf la, sa misye gen la? Ou pa konn bay premyè swen? Non, m pa konn anyen nan bagay sa yo. Sa w itil bò isi a? Kisa w itil moun bò isi a? Vin a pwazon. Ou te fè m bat manje. Gat nan pòch misye, gat nan pòch misye wè si l pa gen pwazon nan pòch li. Podyab malere a! Kote l te jwenn manje pou l te ba li? Nathan! Gade non, gade non asosye. Vire dèyè a, gad. M pa gen pou m al rele Nathan non bòs la. Gad pou wè si w wè Nathan dèyè a. M pa pral kot Nathan, si Nathan mouri dèyè a tou pou l pa antrave m. Gade bon m di w wè. E bon m te vin a pwazon la. Si se Natacha ki konnen sa vin met pwazon nan manje a. M ap fizye l wi. Si Natacha panse l ka pote manje sa vin la e pwazon met ladan l. M ap fizye Natacha mwen menm. Chèf la ou pa renmen nou youn. Menm tèt ou ou pa renmen. Chèf la jan m wè misye la. W ap manje nan men moun ou pa konnen l. Twòpoutè. Twòpoutè. M pa di w se son manje m bay Natacha achte mwen. Son manje m ba li vin manje m bay Natacha achte mwen. Ou bay Natacha achte manje ou pa konn si l gen pwazon ladan l. Twòpoutè. Men w tiye twòpoutè atè a la. Men w tiye l. Jan m wè nèg sa yo t ap goumen nan manje a mesye. Twòpoutè. Mwen te fè bouch mwen pa gou. Bouch mwen pa gou. Chèf la. Sa k gen? Misye mouri.